Byenvini sou Titimbo Podcast, non m se Steve Isidore, e nou konnen podcast sa se de bagay ke l ap fè. Premyèman, si w gen yon kesyon, ou toujou ka mesaje m sou Facebook, Instagram, WhatsApp. Lè fini m ap fè tout mwayen posib pou m ka jwenn pi bon repons lan pou m pote pou ou. Apre sa, chak semèn, mwen renmen pote yon nouvo ide oubyen yon nouvo sijè ki ka ede w nan lavi pèsonèl pa w. So, sa m ta renmen di avan m kòmanse sou semèn sa, se ke m t ap travay avèk yon ti eleman ki konn ap swiv podcast lan, and mwen vle kite tout moun konnen se, m pa mande moun fè pastè, m pa mande moun fè mè, m pa mande moun pou moun fè 100% sakrifis. Sa m ap eseye fè lè m ap fè podcast lan, se ke m ap eseye ba w strategy avèk ide, bagay ke mwen itilize nan lavi pa m, ki fè lavi pa m pi mye, ke ou menm ou ka ajoute l nan lavi pa w tou. Men si ke ou jis swiv enfòmasyon an, ou pa fè onkenn bagay diferan nan lavi w, enfòmasyon an pa vo anyen. So sa vle di, fò w aprann yon bagay, lè w fin aprann li, kounye a fò w mete l an praktik nan lavi w pou w ka wè diferans lan, and ou p ap wè l a jodi a demen, se yon bagay ki ka pran petèt 3 mwa, 6 mwa, 1 an, pou kòmanse wè fwi sa w ap plante jodi a. So, pou semèn sa, sa m ta renmen tout moun fè, m ta renmen pou tout moun pran yon moman pou yo reflechi, pou yo wè ke tout desizyon ke ou fè nan moman sa ap afekte w lè w gen 60 an, 65 an. So, sa vle di, mwen vle pou tout moun ta deside ki pousantaj, si se 1 pousantaj, 5 pousantaj, 10 pousantaj nan efò ke y ap bay jodi an, ke yo ta renmen sakrifye pou yo bay tèt yo nan future an. Paske si w bay 0% pou tèt ou nan future an, w ap wè w rive nan laj ti granmoun ou, w ap gen 0% rezilta, ou p ap gen ase kòb, ou ka pa gen yon kote pou rete, ou ka nan lwaye toujou, and tout bagay sa yo p ap bon pou ou. E mwen konnen ke nan emisyon sa, lè m ap di ke fò w fè yon ti sakrifis jodi an, pou demen si Dye vle ka pi bon, anpil fwa n ap pale de kòb. Men se pa jis kòb sèlman, sa se pou sante w, so sa vle di fò w fè yon ti egzèsis jodi an, pou w ka pi mye nan future an. Fò w fè l nan relasyon w, so sa vle di fò w di madanm nan ou renmen l chak tanzantan, fò w di timoun yo ou renmen yo, fò w ba yo ankourajman, avèk zanmi w tou. So, se yon bagay ke n ap eseye fè pou nou ka aplike yon ti bagay pozitif nan tout aspè nan lavi w, pou w ka jwenn yon lavi ki gen balans, ke ou ka kontan nan moman sa a, and lè w rive nan laj granmoun ou tou, ke kabann ou byen pare pou w pa gen tèt grate. M ta swete ke semèn sa a, ou reflechi sou sa m ap di w lan. M ap ankouraje tout moun, kòm practice, chak semèn pou yo chwazi 30 minit sèlman. So, gen 168 è de tan nan yon semèn. So, m ap ankouraje w pran 30 minit chak semèn pou reflechi sou yon strategy ke ou ta renmen mete nan lavi w. Lè fini kounye a pou pran strategy sa, ou kòmanse mete l an practice. So, si w kòmanse fè sa, m ta vrèman renmen konnen kisa w ap deside fè, ki nouvo chanjman w ap fè, kisa w ap eseye kòmanse fè an practice. Si w poko wè lòt videyo ke m fè yo, mwen ankouraje w al gade yo, paske chak videyo gen yon teknik oubyen yon topic ke ou ka aprann ladan l, lè fini ou ka mete l an practice. Mèsi paske w la toujou. Peze ti bouton like la pou mwen. A semèn pwochèn.